Peyi bloke, nou nan tounaj. Lapli, nou nan tounaj. Sitiyasyon gaz, nou nan tounaj. M pa menm bezwen di w pou aksyon fizik ki nan seri a. Imajine w, nan yon jounen n ap fè yon ka. Ou pa imajine w si w te pataje a yon zanmi, yon zanmi pataje a yon lòt zanmi, yon zanmi pataje a yon lòt zanmi, nou te ka fè plis. Konpetisyon egziste. Si nou menm n ap chèche pote pou ou, e nou menm kisa w ban nou an retou? Nou pa mande w lòt bagay zanmi. Si w renmen nou tout bon, si w renmen Adji, ou renmen tout seri nou mete sou Asia TV yo, pataje sa nou lage yo. M ap vini wi bèl. M ap vini cheri. Chè, lavi sa a. Ou pa Bondye sa. On moun ou pa ka pa fè Bondye konfyans. Mwen ap fè gagòt sa kòm fin ak yo la frè m, tou remèt lavi m nan men Bondye. Pase Bondye pa janm kòmanse, li pa fini. Men, wè. M pa jwenn anyen nan manti blan. Ha. Doudou menm. Bon, li te fè yon bagay kanmenm, menm si li pa ka regle anyen. Men moun se yon tou l ap fouye. Men Bondye voye bèl ban m la. Ha! M pa t voye rele yo. M ap vini cheri! M pa ka bay yon chif egzak. Men, ban m fè yon kontwòl pou mwen. Si li fè 5 jou nan mòg, a 1000 dola, sa ap deja pou 5000 dola. Si m achte yon sèkèy, bon kounye a m ka achte yon bon sèkèy, m ka achte yon bon sèkèy. Pase m ap di yo, si yo bezwen pit la, fò yo depanse bon kòb. Lè sa m ka achte yon bon sèkèy. Si m achte yon sèkèy pou 4000 dola, donk sa ap ban m 9000 dola. M pa bezwen pran fanfa. Lè sa yo bri a wè fè nan zòrèy mwen. Ti m pa met ankò. Non, m ap fè yon kalkil la kounya la omwen pou 15 mil dola. 15 mil dola pou pi piti. Cheri, m ap vini. Yon bagay m ap finalize. M ap fè yon kalkil la omwen pou 15 mil dola. E se yo k ap ay peye tout paske m ap ay di yo depi yo bezwen pit la an vi, y ap bezwen anpil kòb. Menm dayè mwen k ap ba pit la non pou yo. Tonton sa w ap fè toujou? M ap vini cheri. Bon kontwòl, bon bagay m ap fè. M ap di yo pou yo rele pit la ti lajan. Tèlman yo depanse pou li. Omwen 15 mil dola. M pa t vle ogmante. M pa t vle rele yo. Se yo k estime ke Bondye sa. Lè w wè tout pòt bare, se lè sa Bondye li gen kalkil l ap fè pou ou. Dèfwa nou pa bon ak Bondye. Men Bondye a bon. Men mwen cheri. Bonsoir madame. Bonsoir madame. Wi, kòman m ka ede w? Tolo pa timoun m yo vini la pou mwen silvouplè. Yo, lè w di timoun yo, m manke konprann. Eskize m, lefètke m sot mache, m bouke, epi m sou lènè. M gen Nazaire ki la ansanm avèk madanm li. M mande èske yo pa vini la pou mwen, silvouplè. Men non, moun sa yo apèn fè check out la. Ou ta sipoze kwaze avè yo. Non, m pa jwenn avè yo non. Non, men yo pa gen lontan yo deplase. Ou ta sipoze kwaze avè yo la. Non, non, m pa kwaze avè yo non. Mwen m pa konprann bagay sa non. Mwen m ta sipoze kwaze avè yo devan baryè la. Mèsi madam. Dakò, ebyen eseye chèche pou wè men yo pa ta. Ebyen ok dakò mèsi. Dakò. Paske m pa vle aske timoun pa fèt nan lit, gen moun ki bezwen timoun ki pa ka jwenn, men si ou menm Bondye ba w posiblite pou fè l, ou pa ka kite pèdi. Tonton, w ap konnen jan m ap kontan si sa rezoud. E Walter, sa l ap fè menm? Enjenyè ye wi, tonton. Enjenyè? Ou pa mal chwazi. Nou te konn sa nou t ap fè. E an vèti de kalkil ke m fè yo, si omwen nou, ou ta va fè, fò ou ta fè pou pi piti 7 jou. 7 jou? Men ou sot di 5 jou, tonton. Non, m sot fè yon lòt kalkil paske gen de done majoritèman k ap toujou rete nan espas yon semèn. Pou nou sètifye ke tout bagay set up, pa gen kenn dout, pa gen retounen ankò, omwen fò ta fè 7 jou. E m fè yon kalkil, tout sa n ap gen pou n bezwen, l ap koute bon ti kòb. Kòm ou di m Walter se enjenyè l ye, m pa konnen, men m panse ti sa a e ti monnen l ap ye pou li tou. Konbyen kòb konsa? E m fè yon kalkil ki evalye a anviwon 14 780 dola konsa. Dola wi tonton. Men ou wè malgre tou, m oblije awondi l a 15 mil. Poukisa? Woy. Poukisa? Se pa ou menm ki pral achte bagay yo. Ou pa ka mete Walter nan achte bagay sa yo tou. Se vre w ap di l ap soti lavil li ka tou pote yo, men non. Se pa bagay pou manje yo ye. Ou pa ka lage l nan achte bagay sa yo. Se moun pral voye achte yo, fòk nou peye kòb moto pou yo, kòb transfè. Dayè ou ka voye yo ale, voye yo achte depi ou pa ba yo kòb pou yo manje, se gade w gade, w ap tann bagay vini, yo pa vini. Se sa k fè m oblije awondi l mete nan 15 mil. Si ou pretann ke Walter p ap kapab, malerezman m p ap ka fè w pwoblèm. Paske e pa mwen k ap fè bagay yo. Se achte pou y achte yo. Enben ok tonton, m ap rele Walter, lè li vini m panse ke ou menm avè a pale plis. Kòm n ap prale lakay. Kòm se, bon, pou le moman m ka di se mari w. Se ou kounye a la ki ka gen posiblite pou pale avèk li pou l konprann ou pi byen. Alo Walter? Oh. Bèl! Tann mwen, ki kote w ye konsa Bèl? M ap rele w m pa ka jwenn ou. M konnen w pa t ap dakò m te ale kote tonton m, m te pale ansanm avè l, fè l konprann ke sa k ap pase yo. Tann mwen, kisa w di m la? Ou t ale kote tonton w? Malgre m di w non! M di w non Bèl Yaniz! Kisa w te vle m fè? Pou m kontinye avèk menm sa k ap rive a, malgre w wè tout bagay k ap pase doktè a pa ka ba w solisyon, ou te vle m rete chita lakay la ap gade sa konsa? Bon, kounye a w al jwenn bouche a, se pa vre? Kounye a la, m pral jwenn ou dekoupe pak an pak. Antouka, tonton m di konsa pou w vini kote y paske m te pale ansanm avè y, bèy materyo m tande n ap bezwen yo. Fò w la, fò w la pi ta va pale ansanm avè w paske m p ap ka di w plis. Tann mwen, sa vle di, Ou pale avè tonton, tonton ou pale w de materyo, se sela. Sa vle di, tann mwen, sa vle di tonton ka pral kòmsi ede w jere sitiyasyon an? Bon, ou konnen se li k ap fè remèd la epi w ap di sa, Walter. M pa t konnen bagay konsa. M pa t konnen sa, paske. Men m di w sa la, m di w, si m deja di w konsa tonton m di pou w vini, kot sa w pa t ka konprann? Bon, sa vle di m mèt annik parèt sèlman epi e tout bagay ap rezoud. Wi, vini, l ap pale ansanm avè w. Enben ok. Sa vle di m pa gen kenn kòb, pa gen anyen. Kòman fè pou pa gen kòb la? Bon, n ap achte bèy pou fè remèd pou mwen epi pou pa gen kòb. Men ou pa di m anyen. M tande li te pale m yon afè de 15 mil dola konsa. Kèt! 15 mil dola! Wè, pito Nazè, wè pito Nazè ale lwen. Si Nazè rete la, li Nazè kite m jwenn li la, kòk mwen m ap fè vin pran l la. Nazè m pa konprann Nazè a ki m nan menm non. Sa, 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 sa Nazè konprann? M pa konprann sa Nazè konprann la. Sa Nazè ap fè m la a? Kisa Djilou fèm la Djilou koute Nazè Djilou sòt ansanm ake Nazè hein kisa Djilou fèm la mwen nan kisa li lagem la aprè nan pete kouri pou map chèchey nan pete kouri pou map chèchey ankò pou mizè m pase deja poum jwenn Djilou kounya la pou Djilou leve pou lal pi sòt ansanm ake Nazè wè Nazè li met rete nan tou nan nan vant a manman map map manje. Enposib monchè enposib. Gen Nazè konnen li tokan pase m, Nazè pa ka tokan pase m menm yon jou. Nan sa mwen fè la. Salut! Robert! Ou ponktyèl wi papa. Bon ou konnen. Ou konnen lè w alè gon ti jan pi bon nèg fonksyone tankou blan. Non vye linèt ye nèg wa men nou gentan pèmèt. Mwen ou di wi, katchout ou bliye kiyès. Ou ta di m sezi m wè kòman ou fre mèt. Bon ou konnen men, ou konnen m gen lanmò. Sosyete a pran m a nenpòt moman l ap jije w. Pou oblije w pa ka lage w nenpòt ki jan. M konprann, m konprann. Konn nan afè bay dosye lanmò men nou ki bay sèkèy. Ou konnen m vin la. M te di w m ta pral travay pou bèy yo. Wi, wi. Monchè Wobè, si w pa zanmanm mèt m vire bagay la avè w. Ou pa janm ban m verite non mèt. Pa janm ban m verite. Sa w di m yo, lè m al travay se pa sa m wè. Ou konnen m p ap pa wè. Ou konn sa, ou konnen m p ap pa wè. Lè w di m si sa m di w yo, se pa sa w wè. Se kòmkwa w vle mele bagay yo nan menm la kounya. Non, w ap di se koz de jalouzi, dam nan t ap fè bagay. M ap gade, zanmanm m wè w, m wè w ap pran pèz, w ap peze dèyè dam nan, pran dam nan fè l gouye anwo w, bagay byen fonksyone, tout bagay sa yo epi, epi kounya la ou di sèlman men ki kote te bat ou se jalou w t ap fè. Wi, e pa ou k Wobè. Bon, franchman, non, se pa se sa w t ap di yo. Bon, men m pike, m pike. M pike lè m fin bay. Tout bagay oke. Oh, tout bagay oke. Men pou manti ou ban m yo kòm ou di se pa ou pito se ou m te pike. Oh, katchout. Oh, kanmenm, bon se sa. E pwoblèm ki vin gen, bon m pa ka di se pwoblèm. Lè m pike, paske konnen. Sa w ap di la yo menm menm, sonje m pa sonje yo. Tande, m pike men. Yo ka fèt vre men m pa sonje yo. Ou pa sonje, ou p ap sonje yo. Ou p ap sonje yo, ou p ap sonje yo. Lè m pike. Tout bagay oke kounya. Wi oke, men pwoblèm ki genyen se manman poul la wi ki. Non ti poul la. Ti poul la ki pran e pa manman poul la. Antouka, antouka frè m pa konn ka pèsòn. Kote li tonbe li tonbe bon sa m kenbe. E pa menm yo menm nan. Bon se manman poul la ou te vle k pou pase men te ti poul la ki li pase men kounya li menm l ap viv reyalite a kounya. Ke li soufri de li. M pa gen pwoblèm. Ke li pase. Bon okontrè menm pou e poutan ou ban m nouvèl sa la m vrèman li vrèman fè m byen men e pa pou sa m rele w non. Poukisa w rele m? M konn djòb wi nèg. Ki djòb ah ki djòb depi se djòb. Bon m di m konn djòb monchè. Bon ou pa ka rele m al fè mason, ou pa ka rele m al fè menuiserie, ou deja konn djòb. Bon ou konn metye an nou. N ap al fè djòb wi kanmenm. Men kisa k pase? M gen yon ti neve m, yon nyès mwen aktyèlman ki ansent. Men frè m pa ka konn. Ban m di gwòs. A li pa marye. Ki m pa konn si se emoraji. M pa konn sa l ye, ki non m ka bay. Si se pèdisyon. Men k ap bay san. Men pitit la pa gen anyen. Men m gentan wè sa k pase. Pase pant si w wè pitit la pa gen anyen. M gentan wè djab bitasyon k ap travay. Ok, ok, ok. M wè djab bitasyon k ap travay. Men sa k fè m di m gon djòb. Se paske m te m gentan fin planifye ak yo. Fin planifye avè yo. M di yo sa ap koute yo 15 000 dola. Ok, ok, ok. Bon. Sa ap koute yo 15 000 dola. Sa w eksplike m nan, m gentan wè se yon emoraji. Se yon emoraji li ye. E men, li gen mistik, mistik antre ladan l tou. Ou konnen se sa nou fè pi byen isit. E domèn an nou konn sa byen, Robert. Kòman m fè gentan di w se djab? Ya, e domèn an nou, ou di ou gentan planifye pou 15 000 dola. Men bon, ou konnen, m pa ka kite w sèch. Ou mèt grese mò ak Emil, regle pwoblèm ak Emil toujou. E mwen, 14 000 lan, m ap jere l. Ou mèt, èske m ka kite w ale konsa, Robert? Katchout! Sa w di m la? Ou konnen ki nanm ou ye, m ap toujou jere w. M pa ka kite w ale konsa, Robert. Epoutan, mèt, gen yon bagay fò w konprann. Gen yon bagay fò w konprann, Katchout. Sa m ap konprann la? Premyèman, penga w konsidere m kòm koutye wè w. Dayè, ou konnen m nan domèn nan. Wi, wi, ou nan domèn nan. Ou pa ka konsidere m kòm koutye wè w. Wi, wi, m konnen w konn travay. M konnen w konn travay. Premyèman. Dezyèmman, ou konnen m gen yon mò nan mòg, Katchout. Bon, ou konnen, pou otan m p ap ka. Ki mò ye la? Ki mò ye la? Eksplike m ki mò ye la. E madanm. Madanm. Ou bliye si mouri? Pou mwen akò madanm, ou gen moun ki mouri pou regle zafè moun nan, mèt. Enben, se sa m di w la menm sa. Enben, wi. Se kòb sa m ap regle fineray avèk frè an. Abi mwen pou m travay pou ou? N ap travay ansanm, nou pa konn travay ansanm deja? Karadè, bwè. Pa fè sa, monchè. Non, byen antandi, m ka toujou gen yon planifikasyon nou fè. Gen bagay nou ka, m ka toujou redwi nan bay fineray la, n ap toujou gon jwenn yon bagay ki rete, men pa, men dabò fò w gentan konnen se pou m tere fi a l ap ye, monchè. Pa tout, monchè. Ou bè pete m, ou bè pete m. Pa pete, monchè, ou deja konnen. Sa vle di ou fè planifikasyon kò ba w, Baton e de pye. Epi pou fonksyone, pou regle zafè antèman, epi mwen li, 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 m ap pral travay. Se baton e de pye, pye e de baton. Bon, m te ka di w m p ap ba w goud menm. Ou t ap travay pou mwen. Menm jan m te ka fè l pou ou tou, monchè. Ou fin pale. Antre nou tou, monchè, pandan w pa la menm, nou pa dwe twò mize la non. Sa ki gen? Li te rele, paske demwazèl la gentan vini. Se rele l ap rele nèg la pou li vini isi. M pa menm konn si li pa gentan rive la. Fò m ale pou m ka vini. Enben, Robert, yonn di yonn konprann wi. Ah, monchè. Ou pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm mwen gen? Mityèlman. Amen. M pa konprann ou pa gen lanmò vre non, Robert. Adje. Men Robert, Robert fre epi men gwosè wè wi. Pa kite m di tout pawòl non. Pa soti la, m pa kwè ou soti la non. M pa kwè ou soti la menm. Paske dam nan di m se kounya ou soti la. Se bò la pou yo ye. Ou konnen m vrèman pa renmen sa w fè a. Bon Walter, si nou gen solisyon an, m pa wè pou ki rezon w oblije fache konsa. Kisa k solisyon an? 15 000 dola! 15 000 dola! Se sa k solisyon an? 15 000 dola, e pa nou ki fè lajan? Sa vle di pito m mouri olye ke nou depanse kòb la pou nou ka jwenn solisyon an, e m konnen ke n ap jwenn solisyon an. An se sa w di? Alò pou tout kòb nou sot depanse la, nan lopital, isit, lopital lòt bò, kounye a ou di m 15 000 dola la, pou m vin ak 15 000 dola, kote n ap al jwenn kòb sa a? Li te mèt 20 000 menm Walter, depi m konnen ke se, depi m konnen m ap geri sa pa deranje m. Dayè se nou ki fè lajan. Epi tou Walter, kote ki bèy maladi se la w trete wi. Pito ke m bèy kòb la m konnen m jwenn yon solisyon a sa. M pa wè pou ki rezon w oblije vini m. E kote tonton? Lakay li ye. E fè m wè tonton, fè m wè tonton. Enben ann ale. Ey, pitanm yo! Ey mwen, ey mwen! Bon, m di nou m ap vini. Sa k ap fèt, Walter? Bon, nou la. Nou la. Monchè, avan tou, Mwen menm pèsonèlman m tyen a prezante w ekskiz. E rezon, se paske m te aji yon fason avè w ke w te ka imajine ki te ka ba w yon ti jan, ki te ka kreye panik pou ou. Men m te oblije aji konsa. Paske si te pa t sa yo, menm Belianiz ou wè la, li pa t ap la jounen jodi a. Si m pa t leve w nan sans sa. Paske menm dyab te ka gentan manje l deja. Men m te oblije kenbe l di. Se sa k fè m pa t vle lage l nan men nenpòt moun. Dayè m pa t gen kenn enfòmasyon de ou. M te oblije aji konsa. Men m swete ke ou menm ou eseye konprann mwen. E dayè, jan w wè l la, ou mèt tande li ta gwo fanm, jan li te ka gwo fanm, mwen k met kilòt sou li. E pa konnya non, pou pa panse se pandan li gran la konnya m met kilòt sou li. Men nan manm yo grandi, e mwen k grandi yo, mwen k chape yo. E si w ka jwenn li la jounen jodi a, se koz fason m te konn aji avèk yo. Monchè, m pa t janm jwenn okazyon an tou, bon dayè nou pa t janm wè tou. Men, ou va eseye konprann. Tonton, konsènan dosye Belianus lan, 15 000 dola ou di m wi tonton. 15 000 dola! Ban m tou di w byen. Mwen menm dosye sa yo, se pa mwen menm pèsonèlman ki fè yo. Se pa mwen menm ki fè yo. Se mesye sa ki se Ti Katchout. Ti Katchout pa dezonèt san traka. Le magicien sans refiz. E se yon spesyalis nan domèn sa yo. Depi se dosye sa yo, se misye ki jere yo. Mwen menm, m te pran devan paske se bon patnè m. M te di w 15 000 dola. Men, si te misye ou te jwenn an pèsòn, se pa sa l t ap di w. E jan w wè, jan w wè misye di la, bon, nou lè n ap travay, nou pa travay pou ti kras kòb. E travay nou toujou tonbe a plon. E men, e jan de sitiyasyon sa li eksplike m nan, e paske e mwen m ak Wobè se kòkòt ak figawo. Ou konprann? Se yo konn di se sa k kraze nan bouyon menm. E krab, bon, m pa bezwen konnen nenpòt sa ye a kraze nan bouyon. Sa vle di yonn di yonn konprann. Misye te pale avè m, di sèlman ban m kòb materyèl. Se travay sa yo se pou pi piti kòb 20 000, 20 500. 500 an pou detay, apre sa 20 000 lan pou regle, pou regle afè a. Men sa l eksplike m nan, li ekstrèmeman grav. Ti sa m pran nan men l lan se pou m achte materyèl sèlman. Ou konprann? Se pou m achte materyèl sèlman. Se men se pou Wobè m ap fè sa. Epi tou. Paske li di m tou se. Non, se pitit fi m. Ti nyès se bon m ka di se pito, pito, pito. Bon, bon, se ou ki wè. Konprann? Tonton, èske Belianis pa eksplike w kòb nou te kòmanse depanse pou bagay sa a? Bon. Nou pase lopital pa si, nou pase lopital pa la, n ap depanse kòb. E fò m di w an pasan, m konprann sa w di la wi, e Belianise te di m sa. Men m te di l tou, se tèt di a li tou k fè l oblije pran nan tout kou sa. Poukisa? Si l te gentan retounen vin jwenn mwen, li pa t ap depanse tout kòb sa yo. Ou depanse yon dal kòb lopital ke w pa ka jwenn rezolisyon. Ò bagay sa yo, lopital pa ka fè anyen pou yo. Se kote bitasyon an li menm, se sa li menm li te fèt la, se la pou l te fèt. Si l te gentan jwenn mwen deja, li pa t ap, nou pa t ap depanse kòb sa. Nou pa t ap depanse yo. Men, swetan ke se yon dènye kòb nou pa gen pou n depanse. Sa m kwè paske m konnen dosye sa yo m konnen n ap ka regle. Non, 1 2, 1 2. Nou pa travay pou granmesi. Sa vle di pandan w di m sa la tou, ou pa gen yon moun mache avè l menm. Ki ka ede ke nou fè travay la. Otan de fwa nou fè travay la pi rapid, li pi bon pou nou. Kòm m wè Belianis kwè nan sa, kanmenm m panse nou ka jwenn yon solisyon. Men fò m di w tou ke m pa t panse a yon bagay konsa. Se sa k fè m pa gen tout kòb la. M pa gentan pase labank. Yon ti bagay m te gen nou t ap sere pou n te fè yon bagay. Nou oblije kraze l. Nou oblije vini ansanm avèk li la. Ou konnen tou lavi miyò pase byen. E se pa tout moun ki fè timoun non frè m. Ou wè sa m ap di w la m konnen l byen wi. M konnen l byen. Se pa tout moun ki fè timoun. Jan de travay sa yo tou pa ti bagay piti, zafè timoun. Zafè timoun li pa jwèt. E otan de fwa ou ka fè sakrifis pou gen timoun, degaje w fè l. Paske mwen k ap pale avè w la, mwen menm m pa gen timoun. Men m konnen se yon bagay ki di lè w ap fonksyone ke w pa ka gen timoun. Men, ou di w pa gen tout kòb. Konbyen w gen ou gen konsa? Se yon ti kraze bay, se ki non? M te gen 8000 dola la, bon. M oblije vin avè l. Bon pou byen di w, Katwout, m panse se Dayè ou te gentan avè m konnen w avè m nèt. Dayè se pitit fi m konnen gen bagay ou pap ka refize. Ou mèt te gen 500 dola. Daprè mwen wi, sa l te ka achte toujou a, m kwè kanmenm misye t ap ka achte. Wi, kanmenm. Pou kòmanse paske piti piti zwazo fè ni chay. Otan, wi, ofiramezi ke w ap ka genyen l, w ap achte rès bagay yo jiskaske nou finalize. Kòm ou vin ak l, nou pa gen enterè pou nou kanpe pale anpil. Ke nou retwouve nou lakay la epi pou nou fè travay ke nou dwe fè. Bon, m ap ban nou li lakay la. Wè Walter, m te di w n ap jwenn solisyon. Bon, sa, bon, m pa di nou se Bondye non. Men, m panse kanmenm. Kilè w gen dout wi? Pa enkyete w non ti papa, pa enkyete w. Pa enkyete w, nan lakou granmoun ou ye la. Monchè, m pa ka pa remèsye w non. Mèsi anpil. Paske san ou, m pa t ap ka fè kòb la la. Robert, ou poko lonje lajan m ki nan menm epi w ap di m fè se sa. E pa ou pou di m kote m ap fè non. Men nou pral separe, m ap fè sa. Non, ou pa ka ap di m kote m ap fè, m te deja konnen kote m ap fè, lonje ti kraze ki nan m ban. Ou poko lonje anyen, w ap di m mèsi, bagay non, mèsi. Men katchouk nou te gentan fin pale monchè. Nou te gentan fin pale, sa w te di? Bon ou konnen se pou afè lanmò m ap regle avèk Ki bagay lanmò sa lè fini depi anlè a m te di w bagay lanmò sa w vin pale m la Robert sèlman sèlman Robert m pa vle gate ak ou. Kontre mwen. Epi pou sa pou n ta fin gate? Ah monchè an bon pa nèg an vre. Non li ka plis ke gate. Ann imajine ann imajine si te ou ki te gen madanm ou mouri menn m pa t ap ka konprann ou pou m jere w menn. Si se mwen ki te gen madanm mwen. Non e pa paske w p ap jwenn kòb non menn. W ap jwenn bon m te di w m p ap depanse tout nan antèman nan pou afè lanmò monchè. Dayè ou konn afè lanmò e moun ap konn ap nan depanse kòb ba moun ba moun manje menn. Gade Robert lonje lonje lajan ki nan menm tande nèg mwen ou pran m bèy mwen bèy konn ala ou fè sa fè sa fè sa m ap tann ou. Sa vle di Kachout pou m kite mò a gate pandan se tan mwen avè w nou menm k ap finalize dosye a tout rès kòb la rete l ap vin jwenn nou ankò. A monchè ou ka konprann sa monchè. Ou ka konprann sa? Tann, nan ki w ap antre m la? Nan ki w ap antre m la menm Robert? Men m pa di w anyen ki grav non. Ou prèske fè m pa travay non, se bagay wrong, bay, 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 e, e, malpouwont w ap fè m regle sèlman wi. Men w mennen m non se pou m fè tout deklarasyon pou m di ok m ap ka fè sa ou pran m 8000 dola w kenbe nan pòch w. Robert m ka redi w non ti papye 8 edmi pa 11 wi. Ou konnen sa, e w konnen. Kadjol. M pa konprann, genlè ou menm ou vle gate, ou vle gate bagay la kounya tou? Ou byen konnen nou diskite sa deja Katou, e pa la kounye a pou n ap fè diskisyon. Ok, sa w te di m? Se pa pase kòb la, m te di w l ap 15 mil, mwen m ap pran 14. Wi, lè w te di m sa, sa m te di w. Konnen ou te di m, ok, m konn bagay yo, e fò w jwenn yon ti bagay. M te di w ok, mwen m ap ka fè yon jan pou ou. Non, e pa sa, monchè, e pa vre, e pa vre. Nou te di konsa, kòb la, m p ap ka ba w ladan. Kòmanse pa touche m, kòmanse pa touche m. Kisa k ap pase w la? Kòmanse pa touche m. Mesye Kajout, pou sa koze pou ta vin demoralize pou sa? Non, e pa demoralize non, pou sa tou lonje ki nan banm. Lonje ki nan banm. Bon, ou konnen monchè, fò m al tere mò a monchè. Ou konnen m pa ka kite monchè. Dèyè yon bwat sèkèy m ap prale la monchè. Kachout, ou menm, ou menm monchè, a men konsyans monchè, bay lanmò ye Kachout a monchè. Lanmò wi Kachout. M p ap sèmante Wobè. Depi w gen malè, w al ak kòb sa pou 1 pou 2. Tony Boulèt, m plat, m ap plat ou, mwen k di w sa. M ap plat ou. Kachout. Ou konsa twòp. Kachout, sa w vle m fè? Men la ou vire tout. Ok, ou mèt di m sa m fè. Ban m lajan ki nan. Konbyen pou m ba w? Omwen, omwen m ka reziye m pran reziyasyon wi, m ap reziye m pran 7000 nan.